Ok, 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 ok. Ladies and gentlemen, Carmen Sanon. Carmen Sanon ansanm avèk nou aprè tout tan sa. Comment ça va, Carmen? M anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, mwen anfòm, mwen anfòm, mwen anfòm, n ap kenbe. Finalman, aprè tout difikilte, ou ansanm avèk nou. N ap raple ke ou se yon jèn aktris. Bon, nou pa pral pèdi twòp tan nan sa paske ou pral prezante tèt ou a moun yo. Nou kontan genyen Carmen Sanon ansanm avèk nou jodi a nan live la. Pou moun ki fenk vini yo, non pa m se Mister Sam. M fè yon live chak dimanch kote mwen envite de jèn tankou Carmen ki ap fè yon travay ki pozitif sou rezo sosyal ayisyen an. Kote pou yo vin pale de yo, pale de kòman yo kapab ede w menm tou kèlke pa ba w kèk astis pou w byen itilize rezo sosyal yo pou w ka vann tèt ou. Aswè a nou ap bay 4 nan live lan, ok. Moun ki abòne avèk paj sa, moun ki nòmalman tag 5 moun anba pòs ke nou fè pou n envite nou vin swiv live lan, epi pataje live lan bay omwen 10 moun, w ap jwenn 5 dola kat sou telefòn ou. Abòne avèk paj lan, tag 5 moun anba pòs nou fè pou n anonse live lan, w ap jwenn 5 dola kat. Epi DM mwen, DM mwen avèk screenshot epi nimewo telefòn, w ap jwenn 5 dola kat. Ok, bon, n ap kòmanse rapidman avèk Carmen. Carmen, kòman w ye? E pale avèk nou, pale avèk tout moun ki ap gade yo la jodi a, di nou kiyès ou ye e rakonte nou un peu de histoire w. Ok, m ap di bonsoir avèk chak grenn moun, bonsoir avèk tout moun ki anba live lan. Mwen vrèman dezole paske mwen pa t atann ti pwoblèm sa li t ap poze. Se sa k fè m on ti jan, jan nou wè m nan, sa vrèman deranje m paske m pa t atann li, ok? Se pa yon pwoblèm, se pa yon pwoblèm. Eskize m. Wi. Ou mèt pale. Non pa m se Sanon Carmen. Mwen se yon jèn aktris. Mwen kòmanse nan sinema an 2015. Premye feyton, pou m pa di, ok, premye seri mwen patisipe se avèk Wilmix Production, DG Wilgo David. And apre sa, o debi mwen te nan yon lòt. O debi mwen te toujou nan Wilmix Production, men li pa t Wilmix Production. Avan li te Movies and Provident, de la yo vin chanje li, li vin Wilmix Production. De 2015 a 2021, se yon long parcours, men malerezman mwen te vin malad, mwen pa t vrèman kapab fè tout sa pou m te fè yo, nou konprann? Se sa k fè pwojè yo te un peu retardé. Epi, Carmen, pou anpil moun ki konn abitye poze m kesyon sa, Carmen pa lekòl ankò, petèt vizaj lan kapab jèn, vizaj lan kapab parèt inosant, men m pa lekòl, m kite lekòl lontan. Se pa paske mwen kite l, mwen pa tèmine, men mwen tèmine, mwen fè antreprenarya, diplomasi, yon seri de bagay. E kòm se vè sinema kè mwen pouse m, mwen rete la. Oh, enteresan, enteresan, enteresan. Ann di teknikman, Carmen, kisa ki te pouse w o debi kòmanse nan sinema? Bon, sa ki te pouse m o debi rantre nan sinema, se zanmi mwen, fanmi mwen, paske a chak mouvman, chak ti grenn bagay mwen fè devan yo, yo di, ah, Carmen, w ap fè fim. Akoz ke m plede tande sa, m plede tande l, m vin wè nan mwen yon aktris. Epi m te toujou konn ap pran bwa bale, m kanpe, m ap pale devan yon miwa pou kont mwen, m ap eseye di yon bagay tankou se sou sèn mwen ye. M te wè nan mwen yon aktris. E moun sa yo, yo te pouse mwen wè lakay mwen plis bagay ke m pa t janm imajine. Enteresan, enteresan. Bon bagay. E èske kòman, fò m di, kòman ou ye nan sinema aktyèlman? Èske ou se sèlman aktris? Èske ou ekri? Èske ou reyalize? E kisa, ki lòt pwojè ou gen nan sinema aktyèlman? O debi, wi. Mwen te sèlman yon aktris, men pou kounye a la, mwen gen de zide k ap pase nan tèt mwen. Mwen mande plizyè moun konsèy, yo di m si m gen ide, poukisa m pa ekri yo, pe enpòt se vann m ta chwazi vann yo bay yon moun, si ide yo bon, m ka vann li oubyen m chwazi reyalize l. Alò se sou but sa ke m ye pou le moman. Non sèlman ke mwen ekri e mwen se aktris. Oh, enteresan, enteresan. Ou konnen gen anpil jèn ki ap gade w la, ki ta renmen rantre nan sinema, ki ta renmen fè menm travay sa ansanm avèk ou. Eksplike yo poukisa sinema, paske gen moun ki rantre nan yon metye paske yo just renmen, yo just wè moun ap fè l, yo anvi fè l tou. Ou menm poukisa ou chwazi sinema? Mwen menm, mwen chwazi sinema paske mwen renmen l. Si yon jèn ap gade m, li ta renmen antre nan sinema, m ap di l pa fè l paske li wè Carmène ap jwe, paske li wè yon lòt aktris ap jwe e ke li renmen aktris lan. Men fè l de preferans paske kè l dirije l vè sinema, fè l paske li santi se la l ap alèz, fè l paske nan sinema li santi li ka rejwenn li. Paske m sur, si se pa t lanmou m te genyen pou sinema, si se pa t paske mwen te renmen l, si se te yon zanmi ki te konseye m, oubyen si se te paske m te wè yon moun nan sinema, m te chwazi vin nan sinema, m vrèman sur ke m pa t ap rete. Paske vizavi de dekourajman, vizavi de moun ki pa rekonèt ou k ap di yon seri de bagay, ou te gen dwa toujou dekouraje. Men gras ak lanmou ke m gen pou li, sa just ban m fòs. Le pli souvan nou konn twouve difikilte an swa nan yon relasyon, swa nan fanmi. Bon, kanmenm se lanmou. Wi, egzakteman. Paske anpil moun souvan konn ap gade swa atis sa a oubyen antreprenè sa a, nenpòt moun li ye a, de lwen, yo pa konnen kisa ki gen an background, kisa y ap sibi. E se souvan rezon ki konn fè yon fwa ke yo lanse yo epi premyè difikilte ke yo jwenn, yo kouri abandone. E li vrèman enpòtan pou nou aprann konnen vrèman kisa ki gen an background e pou nou kontinye e dizon pou nou mye apreyande metye nou vle antre ladan. Donk, ou sot di talè a ke ou ekri e ke ou antre nan reyalizasyon kounye a. Ann di ki, kòman ide yo vini e ki pwosesis ke ou fè pou kreye kontni sa yo? Ide yo, yo vini tou natirèlman. Yo vini paske yo te sipoze vini. Yo just vini paske yo te sipoze vini. Souvan mwen konn jis ap gade de bagay k ap pase nan antouraj mwen epi m di a, poukisa m pa eseye ekri yon istwa sou sa? E depi m kòmanse ekri istwa lan, m fè entwodiksyon an, m sur ke m ap jwenn devlopman, m ap jwenn de wo e de ba ladan l, m ap fini pa ekri yon seri. Men se souvan sa ki ap pase bò kote mwen, sa k ap pase nan vi yon zanmi m, nan vi yon moun ke m rekonèt, oubyen nenpòt kote. Depi mwen la, mwen viv li, bon, li sifi pou m ekri sou li. Wè, wè, wè. M konprann sa w di an vrèman, paske On chantè oubyen yon konpozitè, kòman li ekri yon mizik, se pa rapò avèk sa ki antoure li. Ou konprann? Petèt ke gon zanmi l oubyen li menm l ap pase on matir, epi l deside pou l fè sa tounen on mwayen pou l ekri epi pou l touche lòt moun. Konsa tou moun k ap penn, se menm jan tou, menm ki nan sinema, sa vini menm jan. Donk, premye bagay la, se pou tout moun k ap gade nou la, Se jwenn kisa w konn fè e pa rapò a sa w ap fè yo, w ap jwenn enspirasyon k ap vini san pwoblèm, san pwoblèm, san pwoblèm. Wi. Donk, kounye a la, nou pral rantre nan yon pati ki vrèman enpòtan kanmenm, paske e li moun yo ap tann, se ki opòtinite ou rive jwenn pa rapò avèk sinema? Opòtinite mwen rive jwenn pa rapò avèk sinema, se ke gon seri de moun ki pa t rekonèt mwen, gon seri de moun ki pa t konn Carmène. Men sinema moutre yo kiyès ki Carmène. Gon seri de moun, si se pa t mwen menm ki te chèche konnen yo, yo pa t ap janm konnen m. Pa egzanp, m pral moutre w, Mwen gen de moun, swa ki nan fanmi mwen, ke franchman m pa t vrèman konnen. Kounye a la, se yo k ap di, oh, sa se ma cousine, se sesi, se sela. Donk sa yo, yo fèt gras a sinema, paske si m te rete kote m te ye an, m sur ke m pa t ap kouzin yo, m sur ke m pa t ap anyen pou yo, yo pa t ap konnen m. Ou konprann, sinema fè on pil bagay nan vi mwen. Epi sinema aprann mwen konnen moun ke m ye an. Paske avan, m vrèman te gen yon feblès nan mwen menm. M te gen yon timidite ki te anraje, men kounye a m ka kanpe, m ka pale avèk nenpòt moun, m ka fè yon sèn, m ap imajine yon seri de bagay. Se gras a sinema tou sa. Epi sinema pèmèt mwen fè nouvo rankont, swa moun ki ban m pwomote biznis yo, swa moun ke m anbasadris. Tout sa yo se gras a sinema. Wè, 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 egzakteman, m ta pral rive la. Se pa rapò avèk opòtinite sa yo menm ki nan langaj marketing yo t ap mande w ki business model ou, sètadi ke kòman ou rive fè lajan pa rapò avèk sa. M konnen Ayisyen pa two renmen pale, pa twò renmen pale de lajan. Ou pa bezwen antre nan lè detay, ou mèt just di ki kòman ou rive viv de sa w ap fè a an gwo. Kòman m rive viv de sinema? Wi, ann di de sinema e de tout sa ki anglobe li, eksetera. Nou imajine yon moun ki gen 137 mil moun sou Instagram, gen de ta de bagay ke li ka fè pa rapò avèk odyans sa. Mwen rive viv yon seri de bagay de sinema. Ann di mwen rantre akoz de sinema. Paske mwen nan yon pwodiksyon ke m kapab atann yon salè a chak mwa, ou konprann? M atann salè a lan, se paske mwen travay, jiske la sa va. E pi avèk chanèl mwen, menm lè mwen pa vrèman travay chanèl lan, men deja se kèlke choz. Wè, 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 enteresan, enteresan. N ap tou fè ti tranzisyon sa kanmenm, paske ou gen 41 mil moun sou YouTube, n'est-ce pas vrai? Wi. E m sot gade yon dènyè videyo w gad ki ou lage, ki poko menm gen yon jou menm ki te gen swa 30 mil moun ki t ap, ki t ap, ki gade li. E sa vrèman enòm e an tèm de statistik. Imajine si omwen 30 mil moun sa yo ta di ap ba w 1 dola konbyen sa t ap bay. Ok. Kounye a la, pa rapò avèk odyans sa w genyen an la, Kòman ou konte monetize li kèlke pa a lavni oubyen fè de bagay ki pou pèmèt ou antre kòb pa rapò avèk moun k ap swiv ou yo relijyezman? Bon, mwen gen anpil fanatik ki mande pou m fè sa e se sou sa m ap travay la paske mwen gen yon feyton ki an kolabo avèk yon lòt moun. Donk, feyton sa, m ap lage li sou chanèl mwen an. M sur ke kantite moun li genyen an, nan yon mwa m ap depase l paske m kwè nan moun ke m ye an, m kwè nan fanatik mwen yo, m kwè nan moun k ap swiv mwen sou IG yo, m kwè nan tout. Ok, ok, good. Men èske sa pa pase nan tèt ou pou sòti de pwodui derive, tankou mayo, m konn wè moun sòti mayo, se bagay ki random, Gen moun ki sòti pwodui de bote, etc. Jan de eleman sa yo. Wi, pandan n ap pale de sa, mwen genyen yon gam ki gen pou l sòti la, nou konnen akoz de sitiyasyon peyi an, mwen pa kapab deplase pou m al chèche etikèt gam nan. Men tout gam mwen, tout afè m fin prepare, mwen gen tout Ayiti la. Sèlman etikèt lan mwen pa bay fè Ayiti paske pri an yon ti jan deranje mwen. Li ban m tèt fè mal. Donk mwen gen pou m al chèche etikèt yo, men m ap tann lè peyi yon ti jan, yon ti jan diferan de jan l ye kounye a. Donk m ap genyen, nou tande, nou tande. M ap genyen gam pwodui cheve an ki se SC Diamond Hair Volume. Aprè m ap genyen lwil pou kò. Paske gen yon seri de moun ki pase krèm eklèsisant sou po yo, men ki pa konnen ke po an, li pa bezwen krèm eklèsisant chak jou. Ok? Nenpòt moun ka pase krèm nan, nenpòt moun ka pase lwil lan, ke moun nan ap pase krèm, ke moun nan p ap pase krèm, paske se jis yon lwil ki pou rann po an, ki pou rann po an dous, ou konprann? Pou bay po an vi. Paske imedyatman yon moun ap pase krèm eklèsisan, donk po an li vin an feblès. M pa konn si w wè sa m ap di w la. Men akoz de lwil sa ki ap fèt avèk de trik ki natirèl, l ap ede moun yo anpil. Antouka, nou tande moun ki ap di yo renmen Carmen anpil yo anba live la. So, Carmen pral sòti pwodui derive. Kòmanse prepare nou pou nou sipòte li, pou nou pote tout sa ki pou nou ankouraje li. Kounye a la, di nou, m ap poze w kesyon sa, bon, petèt ke w pa t prepare e ke w pa konnen l tou. Ki jan w deside pou di pou sòti pwodui sa yo? Èske w gade estatistik odyans ou yo? Ki kantite moun ki ap swiv ou ki se gason oubyen nan ki zòn y ap swiv ou, eksetera? Èske w ka ba nou yon ti estatistik de odyans ou, an gwo? M pa vrèman sonje, m pa vrèman sonje sa. Men mwen konnen mwen gen anpil moun k ap swiv mwen Etazini, mwen konnen m gen anpil moun k ap swiv mwen Repiblik Dominikèn, konsa tou m gen anpil moun k ap swiv mwen Ayiti. Men moun k ap swiv mwen Ayiti yo, yo parèt yon ti jan pi piti ke lòt kote yo. M pa konn sa k fè sa. Se menm konsta, se menm konsta sou tout paj. Se ase biza, se paske nou baze an Ayiti e ke pwodui n ap fè a se pou Ayiti, men majorite moun yo, jeneralman se jan w di an, se Etazini, se Repiblik Dominikèn, se Chili, se Brezil. Petèt ke se paske moun sa yo gen aksè a entènèt, ok, pi byen, pi souvan, ou petèt ke se paske tou yo gen aksè pou yo gen yon telefòn ki ase pwisan oubyen yon laptop, eksetera, pou yo ka swiv. Exactement. E ki tranch daj moun sa yo e ki sèks ki an majorite? Bon, m pa konn pou ki rezon ki fè m gen anpil gason k ap swiv mwen. M ap eseye poze tèt mwen M ap eseye poze tèt mwen kesyon, men m wè m gen anpil gason k ap swiv mwen. Konsa tou m gen fi, men gason yo anpil. M p ap ba w manti, gason yo vrèman anpil. Pou laj, mwen genyen de jèn k ap swiv mwen apati de 17 pou m rive nan karantèn, paske dènyeman m gen plizyè moun ki nan laj sa ki ekri m, ki di kanmenm, cheve m fin tonbe, m vrèman ap tann pwodui an, fòk ou fè rapid ansanm avèk li, bagay sa yo. Ok, super, super. Antouka, se kaziman menm statistik yo, se ann di 16 a 34 an, oubyen 34 a 45 an. Se tranch moun sa yo ki plis aktif sou rezo sosyal yo. Apre sa, se trè raman pou yon moun over 50 a 60 ki sou entènèt la, ou konprann? Genyen nan laj sa yo, wi, men sa mwen genyen nan laj sa yo, se plis gason. Egzakteman, yo minim. Ok, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Kounye a la, pa rapò avèk travay w ap travay sou seri pa w, w ap fè tounaj pou pwodui, ou ap travay sou biznis pa w, eksetera. Ki jan ou rive jere tan w? Se yon bagay ki enpòtan pou jèn yo konnen. Ki jan ou rive jere tan w pou w ka rive moun ou ye jodi a? Paske yon moun ka toujou gen yon bèl ide, li ka toujou gen yon potansyèl, men si li pa konn kòman pou l jere tan li, li p ap fè okenn kote. Ki astis ou genyen pou jere tan w e ou kapab pataje ansanm avèk jèn yo la? Mwen menm, nòmalman, mwen bay tèt mwen yon orè pou m kapab jere tan mwen. Pa egzanp, pou Wilmix Production, mwen tounen avèk yo lendi, mwen tounen avèk yo mèkredi, pafwa m konn tounen avèk yo jedi. Mwen gentan konnen jou sa yo, se pou Wilmix ke l ye. Mwen di si m ap choute pou feyton pa m ki pral sòti, m ap choute dimanch oubyen mwen choute vandredi. Si m ap travay pwodui mwen, se swa mwen fè l madi oubyen mwen fè l samdi. Epi, se pa tout jounen an m ap pran pou m regle sa yo. Rès ti detay ki genyen, mwen antre yo chak nan yon jou nan semèn nan pou m kapab mye kalkile l. Ekselan, ekselan. Nou konn wè gen de moun ki konn ap toujou sou telefòn yo, eksetera, ki gaspiye anpil tan sou rezo sosyo yo, eksetera. Èske ou pa gen pwoblèm sa? Non, mwen menm mwen pa konsa, m pa vrèman itilize entènèt lan konsa. Si mwen sou entènèt lan, se swa mwen sou Google, m ap fè yon seri de rechèch, m ap gade pou m wè èske gon nouvo liv, èske gon nouvo bagay ki sòti ke m pa t konnen, oubyen tou mwen gen dwa sou YouTube, m ap gade nouvo feyton etranje yo, paske m renmen gade sa anpil, ou konprann, pou m ka, tankou pou m ka ede tèt mwen rive nan dimansyon ke m bezwen l lan. Ok, ok. Enteresan, enteresan. Oh, nou gen yon pati vrèman pa rapò avèk sa kote ou pral bay kèk astis ke w genyen de liv ou li e sitasyon ke w renmen. Men an atandan, n ap di moun yo nou ka kòmanse poze kesyon yo pou Carmen nan bwat kesyon oubyen nou ka poze yo dirèkteman nan kòmantè lan epi m ap pin yo pou nou. Men l ap pi enpòtan pou nou poze yo nan bwat lan. Ta sanble gentan gen youn wi la a. Ah oh genlè lajan yo voye pou Carmen. Yo voye lajan pou Carmen. Nou kapab poze kesyon nan bwat kesyon nan ti wonn nou wè ki gen pwen dentèwogasyon an. Lage li ladan epi mwen m ap pataje l pou nou. Epi Carmen li menm li ap reponn nou. Li di li ta renmen pou, gon moun ki di li ta renmen pou fè yon pwojè an espanyòl. Èske w pale espanyòl Carmen? M ta renmen pou m fè yon pwojè an espanyòl. M ap di moun sa ke li pa yon pwoblèm pou m ta fè l pou li, men fòk li ta eseye tann lè m rive Meksik. Mezanmi nou tande, Carmen genlè pa fin twò bon nan espanyòl la. Non, m pa gen pwoblèm non, men yon feyton an espanyòl, monchè, fò m ap viv an Meksik oubyen Espay, m pa konnen. Fòk mwen vrèman abil nan lang lan. Wè, wè, vrèman vre, vrèman vre, e peyi sa yo konnen se de peyi ki pwodui anpil, anpil, anpil feyton, e ki vin jwenn nou, ke nou ap konsome. M pa sonje yo byen non, lè Marina, etc., tout sa, yo pwodui anpil, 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 anpil feyton. Ki modèl ou nan sinema ayisyen an Carmen? Oh, se Richards ki poze kesyon sa. Kiyès ki poze l? Richardson. Ki modèl mwen nan sinema? Ayisyen an. Ayisyen an. Donk mwen gen anpil. Si m ap di 2 ladan l, pou m pa di 2, si m ap di 3, m chwazi di 3 paske gon moun m p ap kite l ditou. Jessica Généus, se modèl mwen. Oh. Mwen gen ankò Fabienne Colas, se modèl mwen, sitou an Ayiti. Sa se aktris ayisyèn yo m ap bay. Apre sa, mwen genyen Blondedy Ferdinand. M renmen aktris lan anpil. Ok, ok. M renmen presizyon w fè a. Non, men se de sa n ap pale, de aktris. Ok, enteresan, enteresan. M pa konn si Richardson satisfè. Men w pa gen gason menm non nan lis lan la. Gason pou an Ayiti, mwen renmen Pè Demeran. Bon, moun sa yo, se ke tan yo vrèman pase. Men, se yon aktè ke... Pa kite yo tande w, non? Pa kite yo tande w. Non, lè m di tan yo pase an, se ke li gen dwa pa gen chans pou l wè live lan, pou l konnen ke m renmen l, ke tout sa l te konn fè dans le passé yo, yo rive sou mwen. Li gen dwa pa gen chans pou l wè live lan. Se sa k fè m di tan yo pase an. Ok, antouka majorite moun ou site non yo la, non yo toujou revni lè y ap mande, lè n ap mande aktè yo, aktris yo kiyès ki vrèman ki te ki modèl yo. E vrèman ou menm tou, se konsa a l'avenir ap gen yon jèn ki gen petèt 11 an k ap gade w, ki pral di lè l gen 22 zan, 23 zan, se ou menm ki te pouse l vin fè sinema. Mwen renmen sa k bon, mwen renmen sa, sa, oh. Tout sa k bon m renmen l. Enteresan. Genyen Wood Bloods ki mande w, ki di w li ta renmen wè w ki ap jwe avèk Strong. Li ta renmen wè m ap jwe avèk Strong. Ok. M swete sa. Èske ou gen kontak ansanm avèk Strong? Èske nou gen bon rapò, etc.? Wi, mwen gen kontak avèk li e nou gen bon rapò. Poukisa m pral di yon lòt bagay puiske s on bon moun? Ok, super, super. Petèt ke kolaborasyon sa ap vini trè byento. Te gen yon kesyon la, wi, kote li? Atann. Ok, èske ou vwayaje deja? Ki kote? Èske mwen vwayaje deja? Wi, mwen vwayaje deja. Ki kote? Èske m sipoze bay moun nan kote yo? Bon, je ne sais pas. It's up to you. Antouka, ann mande moun yo, ann poze kesyon ki plis gen rapò avèk kòman li jere rezo sosyo yo, kòman li jere karyè li, etc. Olye nou poze l, nou di l kesyon de pèsonèl sa yo, paske live sa a, li pa fèt vrèman pou pale de kesyon pèsonèl, men pou ede w menm antanke jèn, pou w jwenn pasyon pa w e pou w konn kòman pou w kapab jwe avèk rezo sosyo yo, pou ou mete yo an valè. Ok? Ok, gon moun ki mande w ki konsèy ou kapab ba li pou pwodiksyon li an, paske li fenk gen yon pwodiksyon ke papi l fè pou li. Se Ed Production ki poze kesyon sa. Bon, li byen di ki konsèy ke m ka ba li. Li gen yon pwodiksyon e ke se papa l ki fè l pou li, se sa? Wi, wi. Bon, konsèy mwen kapab ba li, avan pou m ta ba li l, fòk mwen ta konnen èske èske li menm li te konsantre lè papa l t ap fè l pou li? Paske yon moun pa ka just fè yon bagay pou ou, pou w chwazi antre ladan li. Èske w konprann sa m ap di an? Si toutfwa li menm li pa renmen sa papa l fè pou li an, pe enpòt papa l te kreye pwodiksyon ki te ka pi bèl, pi sesi, pi sela, li vrèman p ap pote pyès fwi pou li paske li pa renmen l. Men si toutfwa li renmen l, li rejwenn li nan sa papa l kreye kite pou li an, m ap di l pèsevere, m ap di l mete tout lanmou l, m ap di l pa dekouraje paske chemen an li p ap fasil pou li, li vrèman p ap dous. Men si li mete tout fòs li ladan l, se sur ke l ap reyisi. Ok, ekselan, ekselan. Gen moun ki di l ta renmen konnen èske jan w jwe wòl yo nan feyton, èske konsa w ye vrèman? Non. Nou kapab ban m yon minit, silvouplè? Eskize. Ok, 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 pa de pwoblèm, pa de pwoblèm, m fè sa rapidman. Ta sanble Carmen Carmen gen yon ti difikilte, li oblije ale rapidman, rapidman, rapidman. Nou ap pran li talè konsa pou nou fini ansanm avèk live la. Ok, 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 ok. Carmen t al mete l nan plis limyè pou nou. Bon bagay. Wi. Byenvini, byen bon di, bon retour de préférence Carmen. Carmen, gen Nixon ki mande w kijan w ka ede yon jèn fi k ap vini san oryantasyon pou l rive nan nivo w. San oryantasyon? Bon, nou konnen ke majorite jèn yo kounye a la, yo pa gen vrèman oryantasyon de sa yo vle fè nan vi an. Se kijan w kapab ede yo? Se Sa mwen kapab di moun nan, paske mwen menm youn nan moun ki motive m plis se manman m, epi mwen gade pastè Marcelo anpil, li vrèman motive mwen. Li kapab chèche de moun ki kapab motive li. Pa egzanp, YouTube li la, gen Alexandre Cormon, ki fè yon seri de bagay, k ap fè yon seri de show pou motive jèn yo. Donk, li kapab swiv li pou reveye de bagay lakay li. Ok, ok, ok. N ap pran rapidman kèk kesyon, nou p ap rete twòp. E mezanmi anpil kesyon, anpil kesyon, anpil kesyon, anpil kesyon, anpil kesyon. Yo di, gen yon moun ki mande w, lè w t ap jwe premye wòl ou, ou te timid nan sinema. Lè w t ap jwe premye, lè w t ap premye jwe nan sinema, èske w pa t timid? Wi. M te timid, men m pa t kite l twò parèt. Ok, ok, ok. Se youn nan bagay ki enpòtan lè w ap eseye viv de pasyon, lè w ap eseye eksteriorize w antanke imen, w ap rann ou kont ke tout timidite, tout timidite ale. Tout sa w te ka genyen kòm pwoblèm, lè w vin rantre nan wòl sa w ap jwe a, ke w renmen an, se tankou yon atis ki sou sèn, se tankou yon atis k ap penn, ou bliye tout bagay, ou konsantre w sou sa w ap fè a sèlman, tout a prale. Premye fwa m ap jwe, m ap raple m mwen menm, men m tèlman glase, m ap mande m si se nan frijidè menm m te ye, paske m vrèman strese. Men m te jere sa, pou moun pa t vrèman remake l. Ok, super. Men au fur et à mesure, tan ap pase, epi w ap wè ke ou vin alèz, n'est-ce pas? Non, depi premye fwa sa fin rive m nan, reyalizatè m di m yon seri de bagay, li vekse mwen, Epi Johnny senaris mwen, li met nan mwen menm, li fè m konn yon seri de bagay. Epi mwen te gen Strong tou, ki te coach mwen alepòk. Li vrèman ban m gwo bourad, reveye yon seri de bagay lakay mwen. Epi pwochèn fwa m di, m fè obsèvasyon anpil, m pa renmen moun obsève m. Epi pwochèn fwa mwen di, m p ap bay moun dwa pou pale avè m konsa ankò. Epi m pran sa kòm si l te dous, m chanje sa lakay mwen. Gen yon dènyè kesyon la, ke ou reponn deja, petèt ke moun nan te vin an reta, se kisa ki te enspire w rantre nan sinema? Ou kapab fè yon recap pou li rapidman. Sa ki te enspire m rantre nan sinema se zanmi m, fanmi mwen. Paske a chak fwa mwen fè yon bagay devan yo, yo di Carmen w ap fè film. Yo ouvri yon bagay avè m. Tankou yo gen dwa ap pale yon bagay, yo di Carmen tèl bagay fèt tèl bagay. Kòman sa te fèt? Epi mwen menm, jan m kòmanse ap pale an, yo gentan di, ah, monchè, ou menm, ah, Tankou jan moun yo di a, ou bay son, bay imaj. Ah, ok, trè byen. Kanmenm, nou prale nan dènyè lin dwat live lan, la, ok? Paske ou te di ke se 30 minit w ap kapab ba nou sèlman jodi a, nou pa vle pran twòp nan tan ou. Nou pral poze w 3 dènyè kesyon, e ki ap vrèman itil a tout moun ki ap gade yo la. Ou pa bliye pou moun ki ap swiv live lan, non pa m se Mister Sam. Mwen fè live sa chak dimanch, kote mwen resevwa de jèn ki ap fè travay ki pozitif nan rezo sosyal ayisyen an, ki ap viv de pasyon yo, ki ap eksplwate rezo sosyal yo pou mete tèt yo an valè. Si ou vle toujou kontinye gade live sa e swiv tout sa mwen fè kòm piblikasyon ki enteresan, ale sou paj mwen an, abone, epi kite yon DM pou mwen, mwen trè ouvè, m ap pale ansanm avèk nou. E pa bliye tou, jodi an gen posibilite pou nou jwenn kat sou telefòn nou, 5 dola kat. Abòne avèk paj lan, epi ale sou piblikasyon ke mwen fè pou anonse live sa. Tag 5 moun anba li, epi pataje live lan ba omwen 10 moun, epi DM mwen nimewo nou m ap voye 5 dola minit pou nou. Ann di ke fò m raple ke live sa li patwone aswè a pa AC Academy, pa Photo Pro Studio epi pa Glo Communication epi san oubliye ke Richardson ki fè tout tout manèv si m ka di teknik yo pou nou kapab la. O san oubliye tou Nixon, Nixon, Nixon Clermont ki ap bay moun kat tou aswè a. Dènyè liy dwat la, Carmen, se ki konsèy ke w genyen an jeneral pou yon jèn k ap gade w la kounye a la? On jèn k ap gade m jodi a, konsèy mwen pou li, se pa kite fanatism pote l ale. Paske mwen menm mwen gen pwoblèm avèk sa ki gen rapò avèk medyokrite. Si Carmen fè yon bagay ki pa bon, se pa paske w renmen Carmen pou pa ka wè sa Carmen fè an. Sa vle di mwen menm m toujou renmen lè m fè yon bagay, moun nan gen dwa toujou kite kòmantè li, peu importe ke mwen pa reponn li, peu importe se like mwen kapab like kòmantè lan, paske m toujou fè sa. A chak kòmantè ke m wè sou Instagram mwen, sou Facebook mwen, nenpòt kote ke l ye an, m toujou like li, menm ke m pa reponn moun nan. Sa vle di m pa vle on moun fè diskisyon ki parèt stipid pou mwen jis paske li renmen m. M pa renmen sa. Epi tou, konsèy mwen kapab pote pou jèn sa yo k ap gade m nan, pa sèlman kwè nan sa y ap gade nan feyton yo, paske moun yo wè nan feyton an, mwen se yon lòt moun ki vrèman diferan. Gen de seri de moun ki konn wè m nan lari, ki konn di, a, m pa salye w Carmen, lè yo moute sou YouTube mwen, yo di Carmen m pa salye w paske w gen move karaktè, ou dwòl, vizaj ou toujou min. Se fason pa m, se tanperaman m, nou pa bezwen pè salye mwen, nou kapab toujou rele m, m pap fè nou malonèt, m pap inyore nou. Nou kapab toujou kominike ansanm avèk mwen paske mwen se pou nou. Ekselan. Paske si pa gen fanatik yo, si pa gen yo menm, ou pa an teknikman anyen. Se di se yo menm ki ap gade, ki ap like, ki ap fè kòmantè, ki ap ankouraje w, ki pèmèt ke w se Carmen ou ye jodi a, n'est-ce pas? Fon ti eskize, gon seri de moun ki di ke yo tande yon bwi. Bwi an se yon dèlko, m vrèman dezole. Ok, ok, ok. M pa konnen, bò kote pa m tou, pa twò gen pwoblèm. M panse ke nou ok. Èske tout bagay ok, Richardson? Di m si tout bagay ok pou nou kapab kontinye. Donk, ou sot di ke ou se yon moun ki renmen li, ok? Ki liv ke ou renmen li, ki toujou resouse w e ke w anvi pataje ansanm avèk nou? Yon liv prefere w kèlkonk. Mwen renmen li Aleken anpil, men lòt liv ki make mwen, se The Leader in You. M renmen liv sa anpil, anpil, anpil. E m konseye yon moun. Mwen poko li l, petèt ke m ap tou pran nòt la. Wi. De kisa li pale egzakteman? Ah non, lè w li l, w a gade. M konseye yon moun li l, si l pa kapab li l jan l ye an, ke li tradui li, pou l kapab konprann li mye. Paske gen de liv, menm jan yon moun te mande m talè an, oryantasyon li, paske li pa gen oryantasyon, kòman li kapab oryante li. Gen de liv ki kapab reveye motivasyon lakay moun. Gen de liv ki kapab oryante moun nan. Enteresan, wi, enteresan. M renmen le fè ke ou pa sèlman li liv ki fiksyon, ok, antanke aktris, eksetera, ke w eseye li liv ki nan devlopman pèsonèl tou, ki ap pèmèt ke w grandi antanke moun. Pou nou fini ansanm avèk live lan, èske ou gen yon sitasyon kèlkonk ki make w, ki petèt ankadre sou tèt kabann ou, eksetera, ke w toujou ap site, ke w toujou ap pibliye sou rezo sosyal yo, ke w vle pataje ansanm avèk nou? Wi, mwen renmen sitasyon sa ki di, rete esklav tèt ou pou kapab lib. Waw, se pwofon. Enteresan. Rete esklav tèt ou pou kapab lib. Mezanmi, mezanmi, bon bagay. Kanmenm, mèsi anpil. Nou te kontan gen w nan live sa aswè a. Mèsi dèske w te pran ti tan sa pou w te pataje konesans ou genyen, eksperyans ou ansanm avèk mwen, ansanm avèk tout jèn yo ki ap gade w la, ki renmen w, ki ap di yo renmen w nan tout kesyon yo la. Sa vrèman enpòtan lè yon moun fè yon pa pou li avanse e li vire tèt li gade dèyè pou l di lòt moun yo, men kòman m fè rive kote m ye an pou m kontinye vanse. E se sa ki se fondman limanite, se poutèt sa moun ekri liv, poutèt sa yo fè fim, se poutèt sa yo fè tout sa y ap fè a nan lemonn. E m espere ke nan 5 an ankò, ke w se 5 ou 10 an, 20 an, ou se aktris ki ke tout moun ap di ke yo te renmen, ki te pouse yo fè rantre nan sinema e vin moun ke yo ye, ke yo gen pou yo ye a. N ap raple ke aswè a nou ap bay moun kat, ok, si ou vle jwenn minit sou telefòn ou, 5 minit, 5 dola minit sou telefòn ou, abòne avèk paj mwen an, epi ale anba piblikasyon kote mwen fè pou mwen envite nou nan live la, epi tag 5 moun, epi DM mwen nimewo nou, nou ap voye 5 dola kat pou nou. N ap di ke se AC Academy ki patwone live sa aswè a, AC Academy ki ap bay 10 moun kat, epi Nixon Clermont ap bay 5 lòt moun kat, epi nou genyen Photo Pro Studio, epi nou genyen Glow Communication ki fè live sa. Carmen, mèsi anpil pou disponibilite w. Nou te kontan ke ou te avèk nou nan live lan. Nou swete w tout sa ki bon nan lavi ou e bon bye bye tout moun, à bientôt. Merci beaucoup.